Bonjour, bonswa tout moun. Jodi a ankò, se Fablog tounen lakay ou avèk yon lòt ti videyo. Guys, m pral fè manje. M pral fè manje e m pral mennen nou fè manje ansanm avèk mwen. M pral fè yon ti vlog manje. M pral fè diri kole a pwa nwa, guys. Yon manje m rayi. Paske m rayi pwa nwa. M pa renmen lè l parèt twò nwa nan manje a. Fè bagay la lèd, guys. Je déteste. Men, lakay mwen se pwa nwa ki favorit pwa yo, dikou. E yo kwit chak jou e m pa ka pa manje l, m reziye m. Nou konnen timoun. Ou wè lakay ou sa granmoun nan ba ou e li pou pran, si w pa pran l kouche bò kote l. Nou konn slogan an deja. Dikou m pral fè diri kole guys, epi tou m pral mennen nou ansanm avè m. M te byen kouche m la guys, m gen pwojè pou m al lave cheve m, kareman grann mwen vini li di m pou m al fè manje. E m pa ka pa al fè l. M di bon m mennen nou al fè l avè m. Nou pral wè kijan m fè diri kole a pwa nwa. E na di m si nou wè l sanble yon bagay ki gou. Guys, m pap pale anpil. M ap di mèsi avèk tout moun ki abòne a chanèl la. E ou menm ki poko abòne, wè tou jodi a la abòne. Epi like, like videyo a, like li. Like. Pataje l ba yon ti zanmi w, ok, yon grenn nan, yon moun nan fanmi w, tout fanmi w nèt. Ok guys, n ap wè talè, pandan ke m pral kòmanse prepare diri kole. Guys, m poko janm sezi konsa. M pral montre nou sa m jwenn pou m fè manje a sèlman. Wi! La son kesyon de JPP, jan l pase l pase. Epis. Vwala guys, m pral kite l fri pandan yon ti tan e aprè sa m ap vin mete dlo a. Vwala. Guys, m ap bwase men mwen fè ti gate, m kite dlo a la vin pou l pa kraze. Tu comprends? Là, je vide le dlo du pois. Apre sa guys, m pral mete yon ti rès dlo ladan l pou m ka fè l kont. Tadam! M pral kite. E pandan l pral bouyi a, m pral rann diri a. Tadam! Le riz est là, il est là, il est là, il est là, il est là. Je brasse maintenant. Guys, m pral prank Jenny. M pral pran yon ti kiyè dlo diri. M ap plen l a sèl. Epi tou m ap ba l goute, m ap di l goute dlo diri a pou l wè. Li pral panse m ba li manje. Guys, men ni. M pral plen l avèk sèl. M pral plen sa a sèl, m pral bay Jenny goute l pou l panse m sale manje a. M plen l a sèl. M pral goute guys. M pa ka fouye m nan bagay la, m bwase l li cho. M pral mete l la. M pral mete l la pou m ba l goute. Ay, ay, m ap vini. M ap vini guys. Ay, ay, ay. Kòmsi m mete l nan yon lòt paske m wè sèl la rete anba. M ap goute mwen. Kèt. Fout. Jenny Balo! Wi! M pral kanpe bò chodyè a pou l ka pase nan mitan. Goute l wè. Ou pa ka pran ladan l. Kisa ki la? Sa genyen. Li sale, sale, sale wi. Bay la. Pran lòt ankò bwè. wè. Ok. Espre w fè? Kisa yo manje? Oh, kòman kiyès ki pral manje l menm? Yo pa sale non. Hey, hey, hey. Goute pou wè pi. Wè l sale? Non, pran yon lòt bare di. Li sale. Ah, ah. Ou menm ki met twòp sèl la oubyen? Kijan mwen menm ki met twòp sèl la? Konbyen sèl ou te mete? M met yon ti men sèl. Mete, mete. Wi, an pran ankò, an pran ankò, goute ankò ou wè. Kijan? Ou lave sa? M pa ka foure l ladan l kòmsi bwase l. Goute, ok, pran, goute al. Bon, e ben ladan m sot pran l mete l epi. Vide dlo pou l pa sale ankò. Ok, an, menm si m vide dlo, jan l sale a, n ap rezoud manje l konsa. Guys, Jenny ap di m konsa pou m vide dlo. Kijan m fè vide dlo a? Vide dlo, vide dlo. Bon, la wi, m vide dlo. M nan vide dlo, n ap manje l konsa. Dèyè, n ap bwè kont dlo nou jodi a avè l. Guys, m pral di l kisa m ta mete ladan l la. M pral pran pòz m goute l ankò. M di, woy, li sale vre wi, sa m ta met ladan l la? Jenny, sa m ta met ladan l la pou l pa sale ankò? Oh, anben kijan bagay sa ap vin ye la? Hein? M konn tande moun yo konn di yo konn mete chabon. Ou pa sonje lè m t al okay la madan Janjan t ap di konsa ou ka mete chabon ladan l, pòmdetè, lè bagay sale pou desale l? Anben al pran yon ti bout chabon pou mwen. Hein? Anben mwen pa e pa fòt mwen oh bagay la chape nan menm. An jwèt konsa a guys, gou sale a tèlman bay bouch mwen, menm gou dlo diri a m pa ka byen pran, m pa di w m pa vle met sèl ladann ankò pou l pa sale banm bon ti dlo. A dèyè chabon an non met nan. Ki chabon? Ou pa sonje ou pat la lè madan Jiji tap di konsa, ou ka mete yon ti bout chabon, ou ka mete chabon nan manje lè l sale twòp. M pa konnen, m pa konn, m pa konn, m pa konn. Anben al pran bout chabon mwen non menm la. Men an gen m pa manje bagay la konsa. An fin bwè dlo. Hein? Alfred la gade mwen. Diri a ap bouyi guys. L ap bouyi. Jenny pral dèyè chabon pou met ladan. Kote w pran? Tout sa. N ap lave l. Mete bagay sa. Sou lave? Lave. Lave. Ou mete? Mwen pral mete? Mete, mete. Oh, oh, mwen pral mete? Kès mete? Ou menm k ap mete. Mete, pou kisa la? Lè wè bout, lè wè kraze chabon ladan l, m ap di w k te mete l ladan l. Sa, alò ke pou l kraze a. E si l tounen? E si manje a tounen nwè? Ou manti. Men kite l konsa. W ap manje l konsa? M ap manje l tou. Oh, m ap manje l bon, e mwen k fè l, m pa manje l. M ap manje l. Hein? M ap manje l tou. W ap manje l tou? Desann nou. Sa bon, sa bon toujou? Guys. Kòm fè moun ap pran gou manje a pou m pa mete. Sa? Ok, ki, men mwen ki pwoblèm mwen te pran mwen mwen. Pale ban m manje pa m nan. Nam. Men sa m mete a wi guys. Mezanmi, sa sale pou tout sa? Se pa kantite sa pou met ladan non, men w ap di sa. Kò m pa janm sale. Kò m pa janm sale. Kò m pa janm sale. Tèlman konn fè manje konsa. Kòm bon m pa jwenn anyen m met m plen la piman. Men, gen yon sèl kote sale. Ki bò e? Gen lè w brase, yon sèl la pa sale. Bò sa sale. Brase non. Brase ou. Hein? M prank Jenny! Men kisa nou ye? Ay, m prank Jenny! M prank Jenny! Guys, m pa t gen espwa m t ap fè ti prank lan. Menm si l pa fin twò bal, paske m pa t gen ide fè ti prank lan. M prank Jenny! Sa w pa brase manje m konsa? Guys, men Jenny, w ap di Team Steph paske m prank, non, Team Stepha, paske se Stepha m pran. Team Stepha cheri a. M prank ou, m pran w. Èske ou pa t panse l te sale vre? M panse l sale. Men m prank ou. Ki w fè, ki w fè? Ti pase, pou sa di a gen pa t menm kwit menm. Sa ki, ou mete yon bò sa, yon bò gen sèl? Non. Sa. Jay! Guys, voici Jenny. Bòt lenmen yo di voici Jenny. Ke m sot prank. M jis pran. Ay, gon limyè sot la. Mwen pran yon ti kiyè, mete sèl fen ladan l, mete dlo diri, apre sa m bwase l, apre sa m bòbòte l. Dezyèm fwa a m refè menm bagay la ankò, ki fè w panse diri a sale. Guys, nou panse m pa ka kwit yon diri? M pa fè diri sale? Jenny konn fè diri sale. Epi, kisa, epi, se mwen di chawo li fè ladan l. Alò byen. Ok, ok guys. Antouka, m prank Jenny. Bon, sa va, m pa konnen. Na di m si prank lan reyisi, guys. Di m si ti prank lan reyisi. Men pwochèn fwa m ap pote yon pi bon prank. Timoun, diri a prèske chèch, mwen se kwit. Ban m al gade m wè. Kòmsi m wè grenn diri a king king, guys, epi dlo a chèch. Wouyy, si diri a pa ta sale vre, konnen li tap pa kwit. E m pè pou l pa pike wi, ban m retire piman yo. Moun isi yo pa manje piman non, guys. Pa gen moun la ka manje piman. Menm mwen m pa manje piman. M pè pou piman yo pike. M pa ka pran gou piman vre anba bouch mwen. M pral toufe l konsa, guys. Guys, li la genlè pa kwit non. M ap toufe l konsa. Voilà, guys. Voilà guys, le riz est touffé est cuit. M pral kouvri l. Kounya la guys, m mete diri a toufe epi tou m ap jis, m pral tann li. An tan sa m genlè pral pran dlo pou m lave cheve m guys. Epi aprè, m tann li toufe. M swete l kwit nan toufe a. Se pou sa y ap pann mwen. Ayou! Ey gaz! Antouka, m swete l kwit. Brèf, la, n a wè talè. La, m kouche, m ap tann pou diri a fin toufe, epi aprè sa, m pral montre nou diri a kijan l sòti. Men m panse l ap grenn, guys. Paske l pa t, anfèt, li p ap pat. Ya, li p ap pat. Bon, se sa. Guys, voici le riz, vous comprenez là, le riz. Diri m te fè a. Ay, m te kontan avèk nou nan ti vlog sa, guys. M swete nou enjoy li, men diri a. N ap rewè nan yon lòt videyo, si Bondye vle, ok, guys. Bye.